Le destin de l'amour. Sa rèd lè w renmen yon moun e paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk ou travay pou li. Le destin de l'amour. Mande ki mal mwen fè w, ki fè ou envite tout zanmi w yo nan maryaj ou, epi mwen menm mwen la ou pa envite m nan maryaj ou. Ou tande m fè yon bagay ki mal? Bon, eskize m wi, si ou adrese pawòl la avèk Aïcha, mwen reponn, sè ke mwen menm avèk Aïcha se yon sèl nou ye. Aïcha gen pou l envite w. Aïcha pa t ap fè erè sa pou l t ap marye. Ou te zanmi l, ou te kondisip li, kanmenm li t ap envite w. Ou pa bezwen pè, se paske nou pa mache avèk kat envitasyon yo, se sa k fè nou pa tou ba w kat pa w la. Jan bagay yo ap dewoule la, m pap ka rete kòmsi m ap fokis nan dèyè Max, fokis nan dèyè Max epi m ap eseye gache ou menm avni w avèk Max. Kounya la m di konsa ke si nou antann nou, nou pale, nou len konprann lòt, m pa vle kòmsi nou nan diskisyon ankò, just pou pa panse kòmsi m gen pwoblèm avè w, m bay tout bagay vag. Mesye o, ann serye, genlè si m pa t kwaze avèk Aïcha nan lari, li pa t ap janm envite m nan maryaj la. Se si. Aranje w. M ap mennen enfòmasyon kote maryaj la fèt. Bon, m pa menm bezwen tann pèdi tan, tann kat y a pral voye ban mwen an menm. M ap mennen enfòmasyon pou m konn kot maryaj sa fèt. Mwen Tracy. Si m pa kraze maryaj Aïcha konnen m pa rele Tracy. Ey, ou wè m ap pase sou kote. Oh, poukisa? Ban m di w yon pawòl. Avan yè m t ap pale avè w, m wè gèlè se nan rans mwen ye avè w ki fè w panse se yon afè w ye. Dayè w sot nan mòn, m se yon fanm lavil, ou pa ka vin ba nou pwoblèm nan tèritwa nou. Tèritwa nou, w ap tounen nan mòn. M ap tounen nan mòn. Ya, w ap tounen nan mòn. Oswa mwen menm m kase bèk ou. E ou menm ki te vin avè m isit la. E m nan twòp pale avè w. M kòmanse nan twòp pale avè w la. Mwen menm m ap kase djòl ou. Paske mwen menm, Max sa, wè Max sa, wè Max sa. Max se nèg ou li ye. Wè si w pa kite Max menm. E paran l pa vle w pou li. Le destin de l'amour. Si w bezwen reyisi, frè m fòk.